lanmò ansyen polisye Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Nou resevwa anpil apèl, anpil mesaj, se yon sèl kesyon k ap vini, Enfo Bertho konfime pou nou, èske Lapolis Nasyonal Dayiti touye Barbecue Jimmy Cherizier? Nou jwenn anpil moun poze kesyon sa. Premye bagay ke m ap di, Lapolis touye Barbecue, li fasil pou chak grenn nan nou otomatikman okouran. 1, M pral di nou egzakteman kisa bagay la ye wi. Eske Barbecue lakay li? Eske Barbecue nan baz li? Kote Barbecue ye? Eske Barbecue mouri vre? Nou pral konnen. Men sa ki enpòtan. Gon grenn bagay ke tout sistèm nan genyen nan tèt li, kote m ap pale avè w la. Jimmy Cherizier alyas Barbecue. E se sa yo ap eseye travay lopinyon pou yo fè tout moun kwè ke depi Barbecue mouri, enben tout bagay pral okey. M p ap konpare Barbecue avèk prezidan Jovenel, men se, m ap jis pran egzanp. Sistèm nan te fè tout moun konprann ke depi ke nou asasine prezidan Jovenel Moïse, peyi an pral dous, timoun ap ka al lekòl, tout ri nan kapital lan pral lave, pral clean, peyi an pral gen sekirite, paske Jovenel pa kapab, yo menm yo kapab. Pèp ayisyen, nan emisyon sa jodi an, nou pral pale kichòy. Revokasyon komisè Muscadin, plan sa a, m genyen l klè e m pral eksplike nou li an detay. Paske yè m te wè, yè wè m genyen enfòmasyon an, men m gen tout detay kote m ap pale avè nou an, m pral pataje l ansanm avè nou. Batay pou Ayiti, kiyès ki ka fè l? M te pran egzanp yè sou Joaquin Balaguer ki se yon ansyen prezidan dominiken an 1994, nan menm ane ke Jean Bertrand Aristide te tounen apre koudeta ke l t ale an egzil lan. Moun ki ka goumen pou Ayiti a, fòk se yon moun ki gen sansibilite pou lavi moun, ki sansib pou moun, fòk se yon moun ki patriyòt, fòk se yon moun ki renmen peyi l. Yè nou fon rale sou li e nou te menm rive nan kontinan afriken an, nou te pran kèk egzanp avèk jèn kapitèn Ibrahim Traoré, kolonèl Assimi Goïta nan Mali,